Bonjou, bonswa tout abòne Jòkenley Fotografi yo. E nou konnen depi m monte la, mwen pote bagay serye pou nou. Mwen sot dekòtike la, m sot brase entènèt la la, pou m jwenn dosye pou m pote pou nou. E nou konn kisa moman an ye la, nou konn kisa aktyalite a ye. Se kesyon duo, duo, duo. Nou konn sa l ye, se Bedjine Kadilak, se Richard Cavé, Rutshelle Guillaume. Antouka, m pote yon pakèt bagay pou nou la aswè a la. Ou menm ki poko abòne, m envite w fè sa. Paske plen bagay ki pral depoze sou chèn sa la, ki pral pèmèt ou menm ou jwenn tout dènye enfòmasyon sou sa k ap pase nan chèn Maya la la. Ok, e yon senp ti bagay m pral ban nou la. Èske nou konnen Richard Cavé reponn Kadilak? M pa konn si n konn sa non. Antouka, m gen dosye sa m pral ban nou la. Èske nou konnen pandan tout pale anpil sa k ap fèt yo la, Kadilak menm nan estidyo l ap travay? Nou pral wè koze toujou. M pral ban nou lòt bagay, sa poko anyen. Èske nou konnen Bedjine fè konnen ke li menm lè l lage ak Kadilak se hit yo lage? Kidonk, antouka mwen menm, sa m wè k pral fèt la, antouka m pa ka pale. Rete konekte, m pral pèmèt ou wè tout ti videyo sa yo, atis yo, kòman motivasyon ye lakay yo, kòman y ap prepare. M pral pèmèt ou wè bagay yo la, ok? Rete konekte, abòne si w poko fè sa, ou pral tande koze. E hit m soti mwen menm. E hit m fè. Se sa m fè. Donk, poze. Gen bagay k ap vini. Mèsi bokou. Exouzama, M konprann se ou li ye wi. Men moun yo mande nou album wi, n ap bay li ou pa? Wewe, n ap bay hit. Oh. Men se moun yo, la voix de Dieu, li pa vwa, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ce n'est plus la voix de Dieu, hein? Wewe, wè m gade w nan zye pou m di w sa? Se hit n ap bay. Ou konprann? Se hit nou vin fè nou menm. Mezanmi, e pa mwen k di l non, èske n tande? Sa se Bedjine ki sot pale la. Bedjine di se hit li vin fè, se hit y ap kontinye fè, se hit li ye tonton. Antouka, e pa mwen k di l. Sa vle di mwen menm, m la m ap swiv sèlman. M pran ti chèz ba m, m ap tande koze, m ap gade sa k ap fèt. Antouka, m santi bagay la pral rèd la, paske pou volim motivasyon k gen bò kot Bedjine la, pou volim motivasyon k gen bò kot Rutshelle Guillaume, e bò kot lòt 2 mesye yo tou, antouka, e bagay yo anpil. M santi pral gen bagay k ap vini. Ann ret swiv. Kounye a la m pral pote pou nou Kadilak ki anndan estidyo k ap, nou konn tout bagay. Ban m fè nou wè pou kò nou. M pa bezwen fè twòp pale. Antouka, sa k gen zye a wè, sa k gen zòrèy a tande. Nou kay ti reji. Si yo vle ya konprann. M p ap pale anpil, silans fè bri ke bal. W ap vini, frè. W ap vini. Jan bèl bèl, m p ap rete lèd non. Jamè m pa ka rete lèd. M ap vini. Ou ri yo pa tande duo a. Enben pa li. M vin tande. Madanm. Antouka, tann. Wi! Bon, e nou tande Bedjine, nou tande Kadilak, kounye a m pral pèmèt ou tande Richard Cavé. E jan m te di nou an ki reponn Kadilak, e nou konn kòman dosye a ye. M pral pèmèt ou wè e tande Richard Cavé ki ap e nan yon emisyon ki t ap pale de dosye ki gen deyò a la. Ann ret konekte. E misye pa janm ka pale pou di ke se pou mwen li te fè l. E si l te gen kouraj, li ta annik di l ke se pou mwen li fè l, men li pite site. Epi si w ap chwazi yon blan, si w ap chwazi yon moun, chwazi yon moun ki ti cheve blon, ou konprann, ti zye vè, yon moun ki ka ba w gou, vrèman, ou konprann? M panse ke n ap fè hit pandan lontan, men. E mwen menm, mwen menm mwen pa oblije fè buzz pou m site non moun pou yon mizik mache pou mwen. M pa oblije fè sa. Paske m fè l nan plizyè mizik mache san m pa oblije voye yon pwent. Men gen de moun ki pa ka fè l konsa. Mwen di w mèsi a ou menm ki te pran tan w, pran san w gade videyo sa yo. E ou menm ki poko abone avèk chèn nan, mwen envite w fè sa pou pa rate videyo ke nou gen pou nou lage yo. Pwochen videyo ke m ap pote pou nou la, se reyaksyon kèk atis. Gen plizyè atis ki fè de pòs sou paj yo, ki fè de kòmantè an fonksyon de dyo k ap mennen yo la, ki bay pozisyon pa yo. Paske l ap enteresan pou m pote pou nou yon bèl videyo pou m vin esplike nou kòman sa ye e fè nou wè tout dosye sa yo. Ou menm ki pa abone, jan m di nou an, fè sa. Peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate videyo nou gen pou nou lage yo. Tchaw!